Ayisyen, kouman nou ye? M pral eksplike nou poukisa lè yon nèg kanpe li di bal, li di festival, li di konsè, nan lejislasyon jounen jodi a, sa pa vle di anyen. Si nou rete nan fen videyo a, m a montre, m ap mete tou kisa ki kote pou n ale pou n ka konprann, kote pou n al fè lisans nou pou nou kapab vin tounen des organisateurs de spectacle ou de soirée. Yo rele tout sa w wè k ap fèt isit nan Lafrans, yo rele sa spektak vivan. Lè ou menm ou pral pwodui yon spektak kèlkonk, yo rele sa òganizatè de spektak vivan. Swiv videyo an pou n kapab jwenn tout detay yo. Kisa ki yon lisans? Ki kategori lisans ou bezwen pou prezante? An fonksyon de spektak ou pral prezante a, ki kategori lisans ou bezwen? Tout sa yo detaye nan tout videyo yo. Kisa sa vle di yon bal? Kisa sa vle di yon konsè? Kisa sa vle di yon festival? Tout sa yo detaye nan videyo a. Kisa sa vle di yon pwodiktè de spektak pwofesyonèl? Kisa sa vle di yon pwodiktè de spektak okazyonèl? Kisa ki diferansye pwodiktè de spektak vivan pwofesyonèl? Pour les nostalgiques, yo di w konsa ke bal pa egziste. Men, ce sont des nostalgiques. Depi kèlke jou, nou kapab swiv sou entènèt lan, nou gon seri de nostaljik k ap plenyen, k ap di ke Ayisyen pa jwe bal ankò. Genyen menm ki al pi lwen, ki analize konsè Anie Alerte avèk Tabou an pou di se t on bal ki te genyen, pa t gen konsè, oubyen se t on konsè ki te genyen, pa t gen bal. Lè nou chita nou tande nan ki limit konpatriyòt nou yo pèdi nan yon amalgam bal, festival, chakal, non, bal, festival, konsè, e nou ka konprann ke li enpòtan fòk nou pote yon ti limyè pou yo sou sa. Depi kèlke jou, gon seri de mo ki te gen yon seri de sans otrefwa, ki pa gen menm sans lan jounen jodi a. Pou nou kapab konprann sa m ap di a, m ap pran egzanp le mot orchestre. Si nou refere nou a orijin mo a, a siyifikasyon l, etimoloji l e sa li vle di jounen jodi a, li pa gen anyen pou l wè a kisa l te vle di lè mo a te pran nesans. Kan ou di òkès, pa egzanp, òkès se ti espas amenaje devan gwoup mizisyen yo pou moun kapab vin danse, mwen byen di danse, e pou bay mizik lan mouvman. E se espas amenaje sa a ke alorijin ki te rele orchestre. Jounen jodi a, kan yon nèg ou tande yo di w Orchestre de Chambre de Philadelphie, de New York, Orchestre Tropicana, l'Orchestre Septentrional, nou ka konprann ke se yon abi de langaj, paske lojikman, sa yo pa ta sipoze òkès. Ann tounen nan koze kote ke konpatriyòt nou yo pèdi paske yo pa ka konn kisa k yon bal, yo pa ka konn kisa k yon festival, yo pa ka konn kisa k yon konsè, antre gimè, mwen byen di, paske m pa si, men nou pral eseye fè le pwen avèk kisa reglemantasyon yo e lejislasyon yo di. Lejislasyon yo di w an fonksyon de jan kòd pwopriyete entèlektyèl lan dekri, defini kisa k yon atis nan atik L 212-1 an, nou ka konprann ke lè yon pwodiktè ap vin deklare yon spektak, yon reprezantasyon de yon spektak vivan, li oblije jis se notifye atik L 212-2 an pou l kapab di mwen gen des artis k ap vin pèfòme, paske vin gen plis entèraksyon e vin gen plis egzijans avèk piblik lan vizavi de atis yo. Ki fè nan yon reprezantasyon de spektak vivan, ou kapab jwenn plizyè prestasyon. Mentnan, kòman yo di bal, kòman yo di se festival, paske moun yo, an se sans, yo fè yon diferans enòm ant kisa ki rele yon dans e kisa ki rele yon bal. Pou nou ka konprann, nan tout reglemantasyon e lejislasyon sa yo, lè ou pran yon nèg ki kanpe nan yon diskotèk oubyen devan djaz lan ki vin nan sware an san fanm, nèg sa ap defoule l, nan yon koudèy ou jwenn tou de referans yo. De moun ki kanpe k ap danse ansanm yo, se yon bal. Grenn nèg ki kanpe k ap danse pou kont li an, se yon dans. Si nou vle konprann pi byen, nou mèt pran kòm referans tout klasik Disney yo e lè yo di gen yon bal, w ap wè gen de konsiy, y ap mande gen de kostim, y ap mande gen de mask, e lè moun yo vini, moun yo fè yon koregrafi ansanm. Sa vle di kisa? Lè ou kanpe ou wè DJ Quack ap jwe, mizik ap jwe, epi ou wè gen 10 dansez k ap chante, ki kanpe devan, k ap fè yon koregrafi, nan menm prestasyon an, djaz lan ap fè yon prestasyon, dansez yo ap fè yon bal, paske tout mouvman yo kòdone. M pran yon tanbou, nèg lan monte, l ap danse pou kont li, l ap montre kòman dans Yanvalou an fèt, kòman Ibo an danse, kòman Petwo an danse, la li menm l ap fè yon dans. E tout bagay yo, yo gen sans yo. Se paske nou bliye rasin yo ki fè ke jounen jodi a, nou kapab rive nan yon limit, m pa ka di n ap fè amalgam, men m prefere di ke nou pèdi, paske lè moun yo te konn ap prale nan yon salon lakay yon moun, yo toujou di w m pral nan yon ti bal, men kan moun yo te pral anba yon, te konn ap prale anba yon peristil, kote ke tanbou ap brase, moun yo di w m pral nan yon dans. E se nou menm, nou tèlman bliye rasin nou, memwa nou tèlman byen lave, jounen jodi a, n ap monte sou entènèt kòm konesè pou n ap di djaz nou pa fè bal, djaz nou pa fè sware, djaz nou pa fè festival, djaz nou pa fè si, djaz nou. An palan de festival, kisa k yon festival? Selon reglemantasyon yo e lejislasyon yo, yon festival se yon ansanm de konsè. Sa vle di kisa? Sa vle di chak prestasyon yon djaz vin fè, se te yon konsè. Si w gen de djaz ki pase sou podyòm nan, li se yon festival. E mentnan, pou w kapab gen kontwòl tout sa ke w wè m di w lan, yo oblije mete de lisans pou moun k ap òganize sware sa yo kapab gen kontwòl e konprann sa ke y ap fè a. Gen yon lisans kategori 1, gen yon lisans kategori 2, gen yon lisans kategori 3. Ann pran lisans kategori 1 an. Lisans kategori 1 an, li fèt pou moun k ap òganize spektak vivan de manyè okazyonèl e pwofesyonèl. Men diferans ki genyen ant moun k ap òganize sware spektak vivan de manyè pwofesyonèl lan, se ke fòk li pase lisans lan pou l gen abilitasyon an nan men l. Moun k ap òganize spektak vivan de manyè okazyonèl lan, li sèlman bezwen otorizasyon pou l fè 6 reprezantasyon. Sa vle di kisa? Moun nan, li jwenn otorizasyon pou l òganize sware spektak vivan sa a. Li gen Tabou ki jwe, sa fè yon reprezantasyon. Li gen Mistè Josué ki monte avèk gita, li fè yon chan ak vwa, sa fè de reprezantasyon. Li gen Cedjo ki monte, ki bay yon blag, sa fè twa reprezantasyon. Li gen Kebiesou ki monte, ki bat tanbou, epi l gon dam ki vini k ap fè yon dans, sa fè kat reprezantasyon. Li gen yon lòt nèg ki monte ki fè yon powèm, ki di yon powèm, ki di yon bagay kèlkonk, sa fè senk reprezantasyon. Epi l gen kat, senk ti dansez ki vini la, se yon mizik Alan Cavé, yo fè yon bèl ti koregrafi ki se yon dans, ki pa yon dans, ki se yon bal, si nou refere nou a orijin e a nesans mo bal lan, se respekte yon koregrafi ki fè yo reprezante yon bal. Nou fin fè sis reprezantasyon nou an, enpi se a se moman la Harmonik vini, l monte sèn nan pou l jwe, enben, frè pa m, otomatikman sware an ka bloke nan men w paske ou pa genyen lisans pwofesyonèl nan men w antanke òganizatè de spektak vivan pou fè sèt reprezantasyon. paske ou te gen yon lisans okazyonèl nan men w, yon lisans de kategori 1 e yon lisans okazyonèl. E mentnan, si nou pran lisans kategori 1 an, li di konsa ke se pa oblije yon espas ki destine a spektak vivan, men li kapab m ba w dwa pou kapab amenaje yon espas pou fè spektak vivan. Se sa ki lisans kategori 1 an. E lè w pran lisans kategori 2 an, lisans kategori 2 an, li se pou pwodiktè oubyen tounè de spektak vivan. Sa vle di kisa? Pou nou kapab konprann li, lè w pran ACP pa egzanp, ACP sipoze gen yon lisans kategori 2 nan men l. E lisans sa a, se li menm sou akò, sou kontra, fòk li respekte Kòd di travay lan avèk atik 71 22 tirè 1 tirè 2 tirè 3, 71 22 tirè 1 degre 1, 71 22 tirè 2 degre 2, 71 22 tirè 1 degre 3. Fòk li respekte tout sa yo pou l gen kontra avèk nèg yo. Fòk li respekte atik 732 de kòd sekirite sosyal lan, kote ke l pral deklare tout mizisyen yo pou l peye pa sosyal pou yo. E se tout sa yo ki rantre an kont. E lè w pran lisans kategori 3, li menm, pou nou kapab konprann li, ann pran, se yon lisans ki pou difizè de spektak. Difizè de spektak, sa vle di kisa? Lè ou pran òganizatè Super Bowl yo, sa se yon lisans de kategori 3 pou l gen nan men l, pou l kapab fè sa. Lè w pran yon nèg tankou m, si m ta vle difize spektak ou an kèlkepa an foul, ache may kraze. 1, lejislasyon e reglemantasyon yo di pou m ta kapab difize spektak ou an sou chèn YouTube mwen an, 1, fòk mwen ta gen yon kontra avè w, e 2, fòk mwen ta gen yon lisans de kategori 3 nan men m. Laisse tomber. Se sa k fè, lè nou tande yon konpatriyòt ki kanpe k ap di pa gen bal, pa gen festival, pa gen si, pa gen sa, djaz yo pa fè si, djaz yo pa fè sa, se paske nèg lan poko konprann ke otrefwa, yon telefòn se te yon konbine ou te konn kenbe nan men w, nan zòrèy ou, e ou pa t ka depase salon lakay ou avè l. E jounen jodi an, lè w di on telefòn, si w betize, li gon stasyon radyo ladan l, li gon opalè ladan l, li gon kamera ladan l, li gon òdinatè ladan l, li gen kalkilatris ladan l. W ap imajine ansanm de bagay sa yo, se te de bagay apa. Yon aparèy foto, se te yon aparèy foto apa. Yon kalkilatris, se te yon bagay ke ou t ale, w ap achte yon kalkilatris. Fòk ou te achte yon aparèy foto. Fòk ou te achte yon konbine telefòn. E jounen jodi an, tout sa yo regwoupe yon sèl kote. Ou ka, sa w gen nan men w lan, èske se yon telefòn, èske se yon kamera, èske se yon òdinatè, èske se yon... Ce qui signifie nou poko ka konprann ke lemonn ap migre. E si nou rete fokis sou yon sèl mo, sa vle di nou poko rive konprann a ki vitès mond lan ap evolye. Jounen jodi a, nou pa ka chita nan fè polemik, amalgam non konstriktif nan dosye bal, festival, kaporal, non. Kalme nou, mesye. Pwofite de spektak yo, pwofite. Paske pa bò isit, lè w al deklare yon bagay, yo pa bezwen konn si se bal, si se festival, si se konsè, si se sirk, si se maryonèt, tout sa yo rantre nan spektak vivan, wi. Yo just di yo, mwen vin deklare yon spektak vivan. Yo just poze w yon kesyon. Konbyen reprezantasyon l ap genyen? Odela de 6 reprezantasyon, fòk ou prezante lisans ou antanke pwodiktè de spektak vivan de kategori odela de kategori 1. Fòk li yon lisans de kategori 1, men vèsyon pwofesyonèl pou pi piti. Sur ce, m ap di nou mèsi anpil e à la prochaine.